Bonswa tout moun, bonswa tout moun. E bonjou tou, sa depan de ki kote ou ye, ki kote ke w ap gade m nan lè sa. Se premye emisyon nou pou ane 2021 an. M te santi li nesesè aswè a pou m te kapab pote kèlke konsèy pou le peuple de Dieu. Enjoy ti mizik sa yo avan menm ke nou antre nan priyè. Paske nou pa ka fè anyen si ke nou pa envite Bondye. Aswè a nou pral pale de kisa ke ou dwe fè pou ane 2021 an si ou ta vle reyisi nan ane 2021 an. Reyisi o pwen de vi espirityèl e natirèl. Paske gen moun yo kontante yo se senpleman sou bagay natirèl, men yo pa fokis sou lè choz espirityèl. Men kite m di w aswè a, ou kapab reyisi espirityèlman e ou kapab reyisi e fizik oubyen natirèl oubyen ekonomikman, men sèl sa ou bezwen konnen, si Bondye pa nan pwojè w la, e tout kalkil ke ou fè yo, ou kapab fè yo an ven. Paske ou wè jodi, ou pa konn demen. Gen moun ki wè ane 2021 an, tèlke mwen menm ansanm avèk ou, ou bezwen mete nan tèt ou, se pa paske ou pi bon pase yon lòt ki pa wè ane 2021 an. Se sa k fè, ou bezwen konnen, e pwojè pa w pou ane 2021 sa a, si ke w pa mete Bondye ladan, ebyen kite m di w, ou gen dwa byen kòmanse se vre, men ou kapab mal fini. Nou pral priye, e nan pozisyon ke w ye, e m ap mande w pou w kapab pran kèlke moman, kèlke ti tan, kèlke segonn, kèlke minit pou w kapab konsantre w, pou w kapab pale ansanm avèk Lesenyè avan menm ke nou rantre nan sijè nou pou aswè a. Emisyon sa ki se La Bible vous parle. E sa k fè nou rele emisyon an La Bible vous parle, se paske gen anpil moun yo li Labib se vre, men li Labib sa pa vle di ke w konprann sa ke w li. Paske nou toujou di sa, Labib li pa yon liv tankou tout liv. Labib, ou bezwen Lespri Bondye ki pou ede w konprann sa ke w li. So se sa k fè, e li bon e pou kapab e vrèman priye Lesenyè e pou l kapab mete dèzòm enspire sou wout ou, dèzòm ke l envesti konesans nan yo, ki pou fè w konprann, ki pou ede w konprann e anpil fwa sa ke w li. Paske se pa tout fwa sa w li yo, yo literal. E ou bezwen dèzòm de Dye ki pou ede w konprann e lè choz senbolik, e lè choz parabolik, e ou bezwen òm ki enspire de Dye ki pou eksplike w, ki pou fè w konprann yo, e san ke sa, w ap senpleman li, w ap li tout liv, sof Labib. An nou priye ansanm. Senyè Jezi, nou di w mèsi. Aswè a nou pa bon, nou pa diy pou nou te kapab vini devan ou. Men, dèske ou te vin mouri e sou le bwa di kalvè, ou te fwanchi yon etap pou nou, jodi a nou se benefisyè etap sa e ki ban nou aksè ale twazyèm syèl. Gras a san ou ki te koule, jodi a nou kapab repete non ou Bondye nan bouch nou jis pou nou kapab mande. jis pou nou kapab fwape. Aswè a n ap fwape, sa n ap mande w, n ap mande w sajès, sa n ap mande w, n ap mande w entelijans, sa n ap mande w, n ap mande w konesans. Se pa bagay ke n ap jwenn achte, se pa bagay n ap jwenn moun anseye nou nan inivèsite, men se bagay k ap sòti dirèkteman de ou menm. Aswè a, Bondye, n ap mande w ke tout sa ki pi, ke tout sa ki jis, ke tout sa ki emab, ke tout sa ki merit apwobasyon, ke tout sa ki vètye kapab objè panse nou aswè a, afin ke odyans nou yo ki pwal tande, ki pwal koute live sa, kapab jwenn de bagay pou nanm yo kapab edifye. Senyè, nou pa gen konesans, se ou tout konesans sòti de li menm, tanpri souple Bondye n ap mande w yon ti kal nan sa ke w posede, afin ke Bondye, moun ki va tande nou, yo va jwenn kichòy, pou yo pa wè se nou k ap pale, men yo va wè se Lespri w k ap itilize yon kò ki pou pale. Bondye beni nou, nou pa priye w an kalite nou bon nou diy, men nou priye w dans le nom de Jésus qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen. Nou fin priye. E byeneme, aswè a nou pral pale de yon vèsè, se nan Ezayi premye, vèsè 19. Ezayi premye vèsè 19, e kite m di w byen aswè a, si ke ou aplike vèsè sa nan lavi w pou ane 2021 an, ou pa ka pa pase yon ane reyisit. Ou pa ka pa pase yon ane de pwogrè. Ou pa ka pa pase yon ane de benediksyon. W ap beni spirityèlman e w ap beni natirèlman oubyen fizikman. Men ou bezwen konprann byen kisa ki di nan vèsè a e pou kapab aplike l dwat. M konnen gen anpil pastè k ap tande m nan moman. M konnen gen anpil aspiran minis k ap koute m nan moman. M konnen gen anpil sen de Dye k ap koute m nan moman. Se yon vèsè ke w ap li chak jou, se yon vèsè ke yo preche w chak jou. Men kite m di w byen, pran ti pasyans ansanm avèk mwen, gen ase mizèrikòd ansanm avèk. M wè live la fon ti kanpe. M wè live la fon ti kanpe. Ok. Mèsi, nou retounen. Yon ti pwoblèm entènèt, men dans les jours à venir, n ap ranje sa. Ok. So, m t ap di w pou kapab pran ti pasyans ansanm avèk mwen, paske vèsè sa, se yon vèsè ke yo li pou ou deja, ou menm ou li l, e anpil fwa ou ka te preche l deja, men aswè a, fason ke Dye enspire m nan vèsè sa, pa bliye ke m di w emisyon an se yon emisyon la ki rele La Bible vous parle. So, pran ti pasyans ansanm avèk mwen, ase mizèrikòd pou kapab vrèman konprann nan fason ke Dye enspire m vèsè sa aswè a. Se Ezayi premye vèsè 19. Kisa l di? Pran Bib ou ansanm avèk mwen pou nou kapab li ansanm. Kisa l di? Li di, Si vous avez de la bonne volonté, Et si vous êtes dociles, vous mangerez les meilleures productions du pays. M ap reli l ankò. Ezayi premye, vèsè 19. Li di, Si vous avez de la bonne volonté, et si vous êtes dociles, vous mangerez les meilleures productions du pays. Gen de mo nan fwaz sa ke m ta vle ke w soulinye. Se la bonne volonté et docile. Si vous avez de la bonne volonté et si vous êtes docile. Men se ki volonte ke Dye ap pale la? Paske pa bliye, liv sa, Ezayi, tout yo konsidere Ezayi kòm yon pwofèt majè oubyen kòm yon pwofèt mesyanik, paske Ezayi nan tout lèt ke li ekri yo, Ezayi pwofetize sur l'avenir de Jésus. Ezayi pwofetize sou yon òm ki gen pou vini, li pwopoze òm sa, li pale de òm sa de tout fason, li pale gen de fwa li pale de yon anfan, e gen de fwa li di l, li ba l non li, li, si w li nan Ezayi 11 lan, li menm dekrive nati li, e si w ay li nan Ezayi 61 an, li menm di travay ke òm sa ap vin fè, Sa l ap vin fè sou tè a, l ap vin retire nou nan prizon, l ap vin retire nou nan danje, l ap pote konesans. Wè, Ezayi dekrive nèt depi latèt jisko pye ke Jezi ki te genyen pou vini. Ebyen, nan Ezayi premye, pa bliye ki fè m te fè tout ti rale sa, e pa paske m sòti nan sijè a, m te just bezwen fè w konnen misyon Ezayi se pou l te kapab dekrive le Mesi ki te genyen pou l vini. But, Ezayi te enspire pa Dye, pa Letènèl, e kote ke li di, Si vous avez de la bonne volonté et si vous êtes docile. M t ap di w de ki volonte ke Ezayi ap pale la. E Dosil sa, se kòman pou nou dosil? Se ki lè yon moun dosil? Alò pa bliye, so gen anpil moun ki gen aparans a tèl bagay men pou otan ke yo pa sa vre. Paske se ki lè ke ou pral sa vre, se lè ke ou pral kòmanse pa aji, se lè sa yo pral wè egzakteman kiyès moun ke ou ye. Se pa paske ou rele yon timoun ou voye l nenpòt kote l ale ki fè ke l dosil. Paske gen defwa timoun sa, se fòs ke l santi l manke pou l di w li pa prale, li panse ke si l di w non li pa prale w ap kale l, ebyen li fòse l ale. Men anndan timoun sa, tout anndan li, e li pa santi vrèman ke li te ka ale vre, e sa k fè nan tout wout la ke l ap joure, l ap plenyen, gen de fwa li menm fè espre li jete kòb la, gen de fwa se kòmsi sa w voye l achte a, e bagay sa konn tonbe nan men li tèlman li pote neglijans paske li pa t vle ale, men se paske li pa t vle pou w pa t kale l, se sa k fè l te ale. Ebyen ou pa ka konsidere yon timoun konsa kòm yon timoun ki dosil. Ebyen, ou jwenn menm gwoup moun sa yo tou nan legliz. Ou jwenn menm gwoup moun sa yo tou nan legliz ki fè aparans de la pyete. Sa vle di, se pa paske moun sa a vin legliz lan, e pa paske moun sa a vini alè, e pa paske moun sa a ap okipe yon plas, yon pozisyon nan legliz sa, ki fè ke li se yon moun ki enb, ki fè ke li se yon moun ki dosil. Paske moun sa se yon aparans ke l genyen, se pou yo kapab di l ke l ap sèvi Bondye, ki fè ke l patisipe nan sèvis oubyen nan pwogram legliz lan, men pou otan moun sa li pa yon kretyen vre, paske li pa fè egzakteman, li pa fè ak oubyen zèv yon kretyen dwe fè. Wè, se sa k fè tout kondisyon, tout sa Bondye, tout benediksyon Bondye yo, yo kondisyonèl. Bondye pa gen pwoblèm pou w manje meyè pwodiksyon peyi an, men ou dwe dosil e ou dwe gen bòn volonte. Dayè, e si w pa gen bòn volonte, ou p ap ka manje meyè pwodiksyon peyi a. So, yon kretyen dosil oubyen ki gen bòn volonte, se yon kretyen ki k ap chèche premyèman wayòm Bondye avèk jistis li. Yon kretyen dosil, yon kretyen ki gen bòn volonte, se yon kretyen premyèman k ap chèche wayòm Bondye e jistis Bondye. Sa ou jwenn sa, se nan Matye 6 e vèsè 33, li di, E chèche premyèman le wayòm de Dye e sa jistis, e tout lè choz vou seron done pa desi. Le wayòm de Dye sè kwa? Le wayòm de Dye se Jezi menm. Wè, sa vle di yon kretyen ki gen bòn volonte, yon kretyen ki dosil, se yon kretyen ki fè pwofesyon de sèvi Dye. K ap chèche Bondye jou e nwi. Wè, se yon kretyen k ap chèche Bondye tou jou e nwi. Se yon kretyen k ap swiv anyo a partout où il va. Sa vle di, kòman chèche Bondye jou e nwi? Kòman swiv lanyo partout où il va? Sa vle di, se yon kretyen, lè l lakay li, li rekonèt ke li gen yon Dye, li gen de prensip a swiv. Se pa paske m lakay mwen ke m ka fè sa m vle. Yon kretyen k ap swiv Bondye menm lè ke l nan travay la, ebyen, l ap travay se vre, men l ap adore Bondye nan kè l. Paske adorasyon pa vle di chante senpleman. Gen moun ki panse ke adorasyon se kòmsi fò li ta gen yon mikwofòn nan men l l ap chante. Byeneme, si se konsa ou konprann adorasyon, aswè a m ap di w ou te konprann li mal, paske adorasyon se tout yon mòd de vi. Adorasyon pa senpleman chante. Wè, wè, ou gen dwa nan travay la epi w ap adore Bondye. Konpòteman w, atitid ou. Paske moun kapab wè nan ou menm ke ou s on moun ki diferan. Paske se sa ke Dye bezwen. Dye bezwen se kòmsi atravè de ou menm pou yo kapab wè l. E se sa l di nan Matye 5, vèsè 16 la. Li di konsa, limyè ou dwe briye devan lèzòm. Wè, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres. Pou yo kapab wè bòn zèv ou. Limyè ou dwe briye devan yo. E lè sa a, ou poko menm bezwen preche yo menm. Ou poko menm bezwen di yo Jésus est à la porte. Ou poko menm bezwen di yo pou yo aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo. Men, lè yo va wè jan ke w ap konpòte, lè yo va wè jan ke w ap viv, Ebyen, Dye va pran plezi nan sa, paske la ou voye yon signal, la ou voye yon mesaj. Paske moun sa, l apay kòmanse pa konpare li menm ansanm avèk ou. Sa k fè li s on moun ki bosal pandansetan ou s on moun ki dosil? Sa k fè li s on moun ki di nenpòt sa y vle nan bouch li, pandansetan ke ou menm, ou pa konsa? Sa k fè li s on moun nan travay la ki panse ki ka fè sa l vle, li ka vole, li ka touye, li ka bay manti jan l vle, epi pandansetan ke ou menm ou bay verite a jan l ye a? Men, lè ke moun sa kòmanse ap konpare lavi l ansanm avèk lavi pa w, ebyen, kounye a la, ou pral wè gon bagay kounye a la k apral kòmanse klik nan lavi moun sa, konsyans li pral kòmanse frape li, ebyen, kounye a la, ou pral wè moun sa kòmanse pa abòde w. Ou pral wè moun sa, lè konpòteman w diferan ansanm avèk li, menm si w wè moun sa poko respekte w okòmansman, ou mèt tann. Pli devan, ou pral wè lè l ap fimen, si w la, li p ap fimen. Ou pral wè lè l ap di yon seri de blag, si w la, ou pral wè l kòmanse an sa an tapaj, apre li di, a pastè a la m pa ka di sa. Men pokipe w, Pokipe w, se konsyans li ki kòmanse ap fwape li, paske otomatikman li wè ke se tout bon vre, ou pa nan sa ke l ap fè, ebyen Dye pral kòmanse fè li aprann kòman ke pou l kapab respekte w, ou pral wè lè l ap fè yon seri de bagay ki pa bon, yon seri de bagay ki enpi, otomatikman w la, li p ap fè yo paske l ap di e li gentan konnen ke ou p ap patisipe ladan l. Wè, limyè ou dwe briye. Ane 2021 an, se konsa ke m vle w kòmanse l. Kòmanse fè yon envantè nan lavi w. Wè tout sa ke ou te fè ki mal pandan ane 2020 an, ebyen, ane 2021 an pou w kapab kòmanse travay sou yo. Kòmanse travay sou yo, ou konprann, kòmanse gade tèt ou. Kòman ke Dye vle ke ou ye? Paske pa bliye, Jezi Kris di sa, li di konsa, nenpòt moun ki pa fè sa ke mwen di w fè, ebyen ou pa zanmi m, ebyen ou pa disip mwen. Wè, ou gen dwa vin legliz se vre, ou gen dwa pastè se vre, ou gen tit la se vre, wè, men Sonje, si ke ou pa fè sa ke Jezi mande, ebyen ou pa disip li. Ou pa disip li. E ou mèt tann, dans les jours k ap vini yo, ou pral wè, si ke ou pa chanje, kòman ke peche ou yo pral parèt aklè. Paske. Nan zòn kote w ap franchi yo se zòn ki sen ke yo ye. Se vre anpil fwa ou zonbifye dè sen, anpil fwa e ou fè yo kwè nan ou pandan se tan e ou ba tèt ou yon valè ke ou pa menm merite devan Bondye paske ou pa mennen yon vi ki dwat. Men ou mèt tann pli devan Dye pwal fwape ou, pou sa, pou mal, pou zak malonèt yo ke ou te fè. Ok? Ou dwe chèche premyèman wayòm Bondye avèk jistis Bondye. Se sa ki pwouve ke ou se yon anfan ki dosil, se sa ki pwouve ke ou se yon anfan ki genyen bòn volonte. Pa bliye, m di w sa, w ap jwenn repons sa, se nan Matye 6, vèsè 33. E m sot di w, e wayòm de Dye a, li pa lòt bagay ke se Jezi. E si w bezwen referans pou sa, ou prale dirèkteman nan Lik 17, vèsè 21. Pandan ke mesye yo t ap poze Jezi Kris kesyon, paske Jezi Kris t ap di yo pou yo repanti, paske wayòm Bondye a li pwòch. Ok, men mesye yo, yo te chanèl, yo pa t konprann de kisa Jezi Kris t ap pale, paske lè yo voye zye yo, e sitou nan moman sa, e yo pa t gen wayòm, paske yo te kolonize pa yon lòt peyi, yo, wayòm lan te gentan kraze, paske yo menm yo te natirèl, pandansetan men Jezi Kris ap pale de yon wayòm ki pwòch, ebyen kounye a la, se tou nòmal pou yo vin poze Jezi Kris kesyon, pou yo kapab konnen ki moun ki pral wa, ki moun ki wa, ki moun ki pral travay, petèt yo te ka bezwen djòb. Men, Jezi Kris te fè yo konnen egzakteman ke wayòm ke m ap pale a, wayòm sa a, li deja nan mitan nou. E wayòm sa a, li pa te lòt moun, se Jezi. E se wayòm sa a, nan Matye 6, vèsè 33, se li pou chèche avan. Si ke w ta vle yon ane reyisit, yon ane de pwogrè pou ou menm, ke ane 2021 sa a, se premye bagay ke w dwe fè etanke kretyen, se chèche Jezi. Se make sure ou gen Jezi nan lavi w. Wè, avèk Jezi, ou pa ka pa reyisi. Avèk Jezi, ou pa ka lake. Se tèt w ap ye. Avèk Jezi, ou pa ka anba. Se anlè ke w ap ye. Jan sa di nan Detewonòm 28, le vèsè 13. Wè. Si w obeyi a la vwa de Letènèl, ton Dye, ebyen, Letènèl, nan ane 2021 sa, l ap ba w siperyorite si tou lè nasyon de latè. Lè nasyon de latè la, la m pa pale de peyi. Ou wè, anpil fwa, mesye evanjelis nou yo, gen de fwa lè y ap li Bib la ban nou, yo tèlman se kòmsi yo pa pran ti tan yo pou Dye kapab revele yo, lè ke y ap tradui pawòl yo ban nou, yo ban nou pawòl yo literal. Ou wè, se sa k fè m di w, lè Bondye di w nan Detewonòm 28 la, li di w konsa l ap ba w siperyorite sou tout lè nasyon de latè, pa panse ke se kòmsi se nasyon, l ap al fè w dirije Ozetazini, l ap al fè w kòmande Larisi, l ap al fè w kòmande Lafrans, se pa nasyon sa yo l ap pale, men se de nasyon, se de movèzespri ke w genyen nan lavi w. Ebyen, Bondye, l ap mete Lespri l nan ou, ebyen, l ap fè w kòmande vye zespri sa yo, pi fò w chase yo. Wè, lè nasyon kananeyèn ke w posede, ke m ka site kèk pou ou, aswè a, ògèy, jalouzi, fònikasyon, Bagay enpite sa yo, bagay sa yo se nasyon ke nou posede e ou fèt nan yo. David di konsa, ma mère m'a conçu dans le péché. Wè, se de peche adamik ke nou posede. Ebyen, la Bib di nou konsa, si ke nou gen bòn volonte, si ke nou fè sa ke Jezi rekòmande nou pou nou fè, ebyen, l ap ban nou siperyorite sou nasyon sa yo. Ebyen, l ap ban nou fòs pou l kapab fè nou chase lanvi, lajalouzi ke nou posede, rankin ke nou posede pou frè nou. Wè, vye medizans, vye bagay mechanste ke nou posede nan kè nou, pou frè nou, pou sè nou. Ebyen, Labib di, Bondye ap ban nou viktwa, n ap posede dè zam pou nou kapab chase yo lwen de nou menm. Paske bagay sa yo se yo ki anpeche nou konekte ansanm avèk Bondye. Se bagay sa yo ki anpeche nou renmen tout bon. Se bagay sa yo ki anpeche e vrèman wout la bouche devan nou. Se vye espri sa yo ke nou posede. Wè, espri sa yo yo domine sou kò a paske nou fèt ansanm avèk yo. Men pou nou kapab libere de yo menm, fòk nou gen bòn volonte. Fòk ke nou chèche premyèman wayòm Bondye ansanm avèk jistis Bondye. Men se kisa ki jistis Bondye? Paske si m fin di w sa ki wayòm nan, ebyen, fò m di w kisa ki jistis lan tou. Labib se konsa Labib tradui. Se konsa Labib, se konsa ke ou dwe anseye Labib. Se pa kouri, se pa pran pòz pou yo kapab demoutre ke ou konn pale franse, ou sesi ou sela. Paske gen moun ki deyò a ki bezwen konprann kisa Bondye ap fè nan fen tan an. Gen moun ki bezwen konprann kisa, kòman ke pou yo kapab aplike pawòl Bondye. Wè, jistis Bondye se kisa? Se kisa ki jistis Bondye? Kòman pratike jistis Bondye? Ebyen, se nan menm Bib la pou rete. Pa bliye m di w emisyon an, se La Bible vous parle. Se nan menm Bib la pou rete. M pa ka ale, m pa ka ale nan ansiklopedi dèzòm. M pa ka ale nan sajès lèzòm. Paske Labib di sa, m kwè se nan, m kwè Pòl di sa e a kretyen Korent yo. Li di konsa, Lequel des hommes connaît les choses de l'homme si ce n'est l'esprit de l'homme qui est en lui? Il dit de même, personne ne connaît les choses de Dieu si ce n'est l'esprit de Dieu qui est en vous. Wè, sa vle di pou w kapab devni yon enjenyè, bon ou oblije ale lekòl. Wè, pa gen anyen ki mal nan sa. Ou ale lekòl pou w kapab devni yon nurse, ou ale lekòl pou w kapab devni yon doktè, ou ale lekòl pou w kapab devni nenpòt sa, nenpòt pwofesyon, nenpòt sa ke w ta vle ye nan lavi w. Bondye pa kont sa. Pou al lekòl, m toujou ankouraje nenpòt moun al lekòl. Men konnen tou, pou w kapab konprann sa Bondye ap fè tou, ebyen fò w ale nan lekòl Jezi an. Fò w demere nan doktrin Jezi an. Wè, paske sèvi Bondye se yon pwofesyon li ye, fò w aprann li. Kòman w aprann li? Se aprann la parole de Dieu. Wè, pandan ke w poko gen aksè pou Dye enspire w, men fè si ke ou anba yon bon minis, ou anba yon bon pastè, paske gen mèsenè deyò a. Gen mèsenè k ap fè yo pale anpil, k ap fè yo pale levanjil mal. Men Bondye wè yo, Bondye konnen yo. To ou ta, ou pral wè Dye frape yo. Men pa panse se kòmsi dèske pastè entèl pa bon, dèske pastè entèl ap rep timoun, dèske pastè entèl ap abize timoun, ap abize moun, dèske pastè entèl ap pran tout lajan legliz lan pou kapab bati asenal li, pa panse se tout pastè yo k pa bon. Non, Jezi Kris te gentan prevwa ke pral gen de mèsenè, pral gen de zòm ki pral vini, ki pral pran tit pastè a. Jezi Kris te gentan prevwa yo. Wè, pa fè youn fè pou tout, pa panse si entèl pa bon, se tout legliz, se tout pastè k pa bon. Non, gen des hommes de Dieu. Se sa k fè, se pa ou k pou chwazi pastè, se Jezi, pouse pa Lespri, ki pou chwazi yon minis pou ou. Se sa l di nan Jeremi 3 a. Li di, Revenez, enfants rebelles, dit l'Éternel des armées, il dit, je vous prendrai un d'une ville, deux d'une famille, et je vous ramènerai en Sion. Il dit, et là, je vous donnerai des bergers selon mon cœur. Wè, se Bondye ki pou ba w bèje a. Se Bondye ki pou ba w pastè a. E pa paske se kòmsi ou wè entèl konn pale fransè oubyen entèl gon bèl tabènak, epi ou santi se la pou ale, epi yo kapab di w, se pou kapab di, m mache nan tèl tabènak, m mache nan tèl bagay. Ebyen, moun sa yo ap toujou jwe nan tèt nou. Paske se nou k chwazi yo. Se pa Lespri Bondye nou kite ki mennen nou pou nou kapab jwenn yon bèje. Paske gen de ministè, gen de ministè. Gen youn ki gen men sèch, men gen youn, alelouya, ke Jezi te restore. Gon men ki restore, men gon men ki sèch. Ou bezwen konnen sa. Fè si ke ou anba vrè men an. Fè si ke ou anba dèzòm ke Dye chwazi. Lòm sa yo, yo gen krent Bondye nan lavi yo. Wè, lòm sa yo, yo pa preche ilegalite sosyal. Lòm sa yo rekonèt ke nou se yonn. Lòm sa yo, yo pa pran chèf sou tèt ou. Yo pa panse ke yo se chèf, se yo ki dirije, yo ki domine. Tout bagay se yo menm. Tout lajan sou kontwòl yo. Lòm sa yo, se pa sa ki enterese yo. Òm sa yo se wè ke ou menm lavi w chanje. Wè ke ou menm ou posede vrèman Lespri Bondye. Lòm sa yo se Jezi Kris krisifye ke yo prezante w. Se pa lajan ki enpòtan pou yo menm. Alelouya! Chèche premyeman wayòm Bondye ak jistis Bondye. Yon moun ki, yon moun k ap, yon moun ki vrèman k ap chèche jistis Bondye, ebyen ki sa l fè? Yonn nan pi gwo bagay ke l fè, li aprann renmen moun ki rayi l. Alelouya! Sa trè fò! Sa trè fò! Li renmen moun ki rayi l. Li priye pou moun k ap pèsekite l. Li beni moun ki modi l. Sa se jistis Bondye. Alelouya! Paske Jezi Kris te di sa. Jezi Kris di konsa, jistis nou dwe diferan. Li di jistis nou dwe sipase sèl dè skrib e dè farizyen. Alelouya! Sa vle di, jan lèzòm bay jistis, ou menm antanke kretyen, jistis ou an dwe pli wo, jistis ou an dwe gen plis valè. Dayè, jistis ou an dwe gen sakrifis ladan l. Aprann renmen ènmi w, sa se yon sakrifis. Pandan yon moun ap try pou tonbe, pandan yon moun ap try pou tiye w, pandansetan ou menm w ap priye pou li, pou Bondye kapab chanje lavi l. Alelouya! Sa se jistis Bondye. Se sa w dwe chèche. Glory to God. Ou beni moun k ap modi w, pandan moun nan ap pale w mal, ou menm w ap pale l byen. Sa se jistis Bondye. Alelouya! Ebyen se direksyon sa pou ba kè w, se direksyon sa pou ba panse w pou ane 2021 an, pou w kapab, pou l kapab yon ane ki reyisit pou ou, espirityèlman e natirèlman. Se sa Bondye di. Lè Bondye wè kè w, alelouya, se bagay sa yo kè w ap chèche, ebyen pokipe w. Ou pral jwenn de bagay ke w pa t menm mande. Bagay ke w pa t, ki pa te menm monte nan kè w, se gade w ap gade, epi w wè se yo ke Dye ap mete sou wout ou. David di depi l jèn jiskaske l vyeyi, li pa janm yon jis ki abandone. Li di menm pwosterite l pa janm mande, p ap janm ap mande. Paske tout richès yo se a Dye ke yo pateni. Se Dye ki chèf, se Dye ki mèt yo. Ou konprann? Si moun ki pap sèvi Bondye a ka rich, ebyen Dye ka fè w rich tou. Men tou senpleman, li senpleman bezwen pou kè ou kapab resevwa richès yo. Paske Dye pap mete chabon dife nan men ou. Dye pap fin ba w yon bagay ke l gentan wè se bagay sa k ap koz ou chite. Wè, Bondye pa gen okenn pwoblèm. Aswè a m pap vin preche w yon levanjil ke m ap pral di w pa al lekòl, pa aprann yon bagay. Non. Pa al travay. Non. Si w pa al travay, ou dezobeyi Dye. Paske aprè la dezobeyisans, Dye te rekòmande lòm pou travay. Pa gen mal nan sa si w al travay. E se pou travay menm. Ou dwe travay menm. Ou dwe gen bèl vizyon, bèl bagay. Ou dwe fè sa. Men yon sèl bagay, toujou konnen ke pou kapab toujou mete yon ti tan espesyalman pou Bondye. Dye pa mande anpil. Wè, e sa k fè li mande senpleman dizyèm pati a. Dye pa mande anpil. Ou pa gen pwoblèm pou gen 99, depi w ban m, depi w ban m, depi w ban m yonn ladan l, depi w ban m 10 ladan l. Wè, ba Bondye yon ti tan. Ou gen 24 èdtan pandan yon jounen. Men fè si ke ou pran kèlke minit pou kapab louwe Lesenyè. Fè si ke ou pran kèlke minit pou kapab panse, remèsye Lesenyè. Se sa Bondye mande. Dye pa mande anpil. Fè si ke nan tout bèl pwojè ke w genyen yo, ke ou mete Dye an priyorite. Sonje ke san Bondye, alelouya, ou pap ka reyisi. Ou ka byen kòmanse, se vre, men ou ka fini mal. Men avèk Dye, w ap byen kòmanse, men w ap fini byen tou. Paske Dye tou pwisan, Dye omnisyan, li omnipotan, li omniprezan. Bondye gentan konnen kòman ane a ap pase pou ou. Bondye gentan konnen kòman 2022 ap pase. Bondye gentan konnen konbyen 100 ane, alelouya, dan le fiti ap pase. Paske li omnipotan. Dye gentan ap viv bagay ki pral fèt milyon ane k ap vini. Bondye gentan konnen yo. E sa k fè si w kache anba zèl Bondye, alelouya, jan David di sa dan le Sòm 91, li di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Alelouya! Li di konsa, Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, la flèche qui vole de jour, la peste qui marche dans les ténèbres, et la contagion qui frappe en plein midi. Ou pa bezwen pè bagay sila yo, paske lè w kache anba zèl Bondye, ou pwoteje. Ou pwoteje. Sa se mesaj mwen pou ane 2021 an pou ou. Gen de bagay ke w bezwen fè. Ou bezwen gen bòn volonte pou w kapab sèvi Bondye e ou bezwen dosil. Ou bezwen enb ase. Ou replike twòp, ou plenyen twòp, ou awogan twòp, ou tou prèt a bay repons. Se vre sa yo di w la li mal, men kite Dye aji. Ba Dye yon chans pou Dye aji pou ou. Ba Dye yon chans. Izrayèl te devan lamè wouj. Lè yo gade dèyè yo, Farawon dèyè ap vin avanse pou kapab vin tiye yo. Lè yo gade devan yo, yo devan yon lamè. Yo pa ka fè ni agoch, yo pa ka fè ni adwat. Yo pa ka ale devan, y ap mouri. Yo pa ka retounen dèyè, y ap mouri. Alelouya! Yo tonbe plenyen nan pye Moyiz. Yo di Moyiz, gade w vin retire nou, vin mennen nou la. Gad kote nou pral mouri, nou pa ka sove pitit, nou pa ka sove madanm. Ebyen, Moyiz te di yo yon bagay. Moyiz te di yo, Fè silans, paske l konnen Letènèl konbatra pou vou. Alelouya! Gen defwa nou plenyen twòp. Men nou bezwen pran yon ti moman de silans. Nou bezwen pran yon ti moman de silans. Pale, priye nan kè nou. Paske Dye pa ka kite w peri nan pwoblèm ou yo. Se vre jodi a ou malad. Se vre gon maladi k ap fè ravaj nan mond sa ki se kowonaviris. Gon grenn bagay ke w bezwen konnen. Gen moun ki gentan mouri deja. Gen moun k ap soufri lopital deja. Gen moun, alelouya, ki pa konnen kisa pou yo fè, ki pèdi moun ki pi chè pou yo. Men kite m di w aswè a, si w la toujou, se paske Bondye gon plan pou ou. Ou pa bezwen pè, paske pa gen maladi ki enkirab devan Leseyè. Letènèl se Dye ki padòn tout sè zinikite e ki kapab geri tout maladi. Ou pa bezwen pè ni epidemi k ap touye moun gwo midi. Se sa ke l di nan le Sòm 91. Paske Bondye la, e li la, li p ap di si m te la sa pa t ap fèt. Menm si w pa wè li, men fè si ke ou genyen l nan lavi w, e l ap travay, l ap konbat pou ou. E apre Moyiz te fin di yo fè silans, ke Letènèl konbatra pou vou. Le Moyiz te di yo yon lòt bagay ankò. Moyiz te di, E pèp la, tande sa m ap di nou an. Li di, voye zye nou gade dèyè a. Ou wè Ejipsyen sa yo? Alelouya! Y ap avanse sou nou, se vre, men kite m di w, nou pa pral wè yo ankò. Aswè a, m ap di w sa, nan pwoblèm ke w ye a, nan difikilte ke w ye a, maladi w la k ap pèsekite w la, k ap fè w depanse tout sa w genyen lopital la, k ap fè w pa ka dòmi, ki fè ou pa gen dòmi nan zye tèlman w ap soufri. Kite m di w byen, maladi sa, le jou Bondye touche w, le jou Bondye geri w, ou p ap janm genyen l ankò. Amen! E lè Bondye te wè Moyiz te pwononse yon pawòl de fwa a pèp la, Moyiz, kounye a Bondye pale ak Moyiz. Li di Moyiz, kisa w gen nan men w? Moyiz di, Seyè, mwen gen yon baton. Aswè a m ap di w yon bagay, frè m. Kisa w gen nan men w pou fè, pou travèse ane sa a? Kisa w gen nan men w? Èske w gen lapawòl de Dye nan men w? Fè si ke w gen yon vèsè nan men w. Fè si ke w gen yon chan nan men w. Fè si ke, alelouya, ou gen jistis Bondye nan men w pou w kapab travèse ane sa a. E menm kote Moyiz fin di, Letènèl, mwen gen yon baton. Bondye di, lonje baton an nan mè a. E lamè a te fann an de. Se youn nan pi gwo mirak ki toujou rete kòm yon mit nan panse sila yo ki pa kwè a. Men nou menm ki kwè, nou kwè ke si Letènèl te kreye lamè a, ebyen li ka fann li tou. Alelouya! Pèp la travèse. E lè pèp la ap travèse, Ejipsyen yo konnen se menm bagay la. Yo kouri rantre tou nan lamè a, e yo tout te mouri. Kite m di w, Bondye pral efase pwoblèm ou yo. Bondye pral rezoud pwoblèm ou yo. Bondye pral geri w dan le non de Jezi. Alelouya. Men ou bezwen kwè, ou bezwen gon bagay nan men ou. E fè si ke se Jezi li ye. Se pa bòs travay la. Se pa diplòm nan. Paske gen moun yo kontante yo sou diplòm, je suis un tel, je suis un tel, je possède quelque chose. Men kite m di w, kontante w sou Jezi. E ane 2021 an, y ap yon ane ki reyisit pou ou menm. Amen. Se sa la justice de Dieu. Epi yonn nan bagay ke w bezwen pou ane 2021 an, ou bezwen sa. Alelouya. M ap ba w vèsè sa. E nan Lik 6, vèsè 31. Lik 6, vèsè 31. Li di, tout sa w ta renmen pou yon moun fè pou ou, ou menm fè l pou li. Gen moun nan, li ta vle w salye l, men li pa konn kòman pou l salye moun. Gen moun nan, li ta vle w onore l, men li pa konn kòman pou onore moun. Gen moun nan, li ta vle pou yo bay valè, men li pa konn kòman pou li ba moun valè. Gen moun nan, li ta vle pou yo mete l alawotè, men li pa konn kòman pou li kapab mete yon moun alawotè. Tout sa w vle pou yon moun fè pou ou pou ane 2021 an, fè l pou li! Ou vle pou yon moun respekte w, ebyen respekte moun. Alelouya! Ebyen ou ta vle gen lajan, travay pou gen lajan. Men m di w, fè si ke pandan ke w ap travay la, toujou mete Dye an priyorite. Pa pran okenn vye avantaj ilegal pou travèse ane a. Pa fè sa. Fè si ke Dye nan tout sa ke w ap fè. E sètènman ou va reyisi. M p ap rete long aswè a. M te senpleman pran kèlke vèsè pou m te kapab ankouraje w aswè a pou ane 2021 an. Sonje! Ou bezwen dosil. Ou bezwen gen bòn volonte. Alelouya. Bòn volonte pou sèvi Bondye. Bòn volonte, alelouya, pou renmen. Bòn volonte pou pratike le padon. Bòn volonte, alelouya, pou konn kòman pou pale ansanm avèk moun. Bòn volonte pou pa rantre nan anyen ki ilegal. Bòn volonte pou pa derespekte moun, pou respekte sanblab ou. Ou dwe gen bòn volonte pou sèvi Bondye. Ou dwe gen bòn volonte nan tout sa ke w ap fè, pou pran responsabilite w etanke gason nan fwaye a, pou pran responsabilite w etanke madanm ki nan fwaye a, pou pran responsabilite etanke pitit ki apateni a yon famiy. Alelouya! Fè si ke ou gen bòn volonte pou kapab pratike lòdonans de Dye. Epi tou ou bezwen dosil, ou bezwen obeyisan, ou bezwen enb. Pa kite ògèy pote w ale pandan ane a. Respekte moun. Respekte moun, respekte moun, e lè sa moun va respekte w. Se sa l di nan Lik 6, 31. Tout sa w vle pou yon moun fè pou ou, ou menm fè y pou li. Alelouya! Epi ou vle pou Bondye ba w, ou menm tou ou dwe bay. Bay! Lè w wè yon moun ki nan bezwen, bay! Gen defwa yon 10 dola konn anpeche yon 100 dola rantre nan pòch ou. Gen defwa yon 100 dola konn anpeche yon 1000 dola rantre nan pòch ou. Paske ou pa bay, ou pa bay. Ou va bay pou resevwa. Bay, bay tan w, bay enèji w nan Bondye. E Bondye va ba w pwisans li. Bondye va ba w lespri l. Alelouya. Bay! Pou ane 2021 pou w kapab resevwa. Bay! Paske Dye, si Dye pa wè kote, si Dye pa wè kote pou l ba w, kote pou l mete, paske nou twò plen. Likide, likide, likide. Likide la haine pou lanmou kapab rantre. Likide, likide. Alelouya. E lè sa, 31 desanm, ou va regade videyo sa ankò, paske l ap toujou nan YouTube la. Ou va regade videyo sa ankò. Si w pran konsèy mwen yo, ou va regade videyo sa, ou va di, lè sa ou va kòmante ladan l, ou va di, wi mon frè, ou te ban m kèlke konsèy, Dye te enspire nan ou pou te ban m kèlke konsèy pou kòmansman ane 2021 an, mwen te pratike yo, mwen te dosil, mwen te gen bòn volonte, mwen te chèche premyeman wayòm Bondye avèk jistis li, e Bondye ban m sa kè mwen dezire. Mwen te bezwen yon kay, Bondye ban m yon kay. Mwen te bezwen Sentespri, Bondye ban m lebatèm Sentespri. Mwen te bezwen yon machin, Bondye ban m yon machin. Mwen te bezwen timoun mwen yo rete lakay la pou yo pa nan lari an, e Bondye te beni yo. Alelouya! Mwen te bezwen pou timoun mwen yo reyisi lekòl, e Bondye te fè yo reyisi lekòl. Whatever sa Bondye va ba w la, men gon grenn bagay ke w bezwen fè. Ou bezwen konnen sa, tout benediksyon Bondye yo, yo kondisyonèl. Se si w fè tèl bagay, e Dye va ba w tèl bagay. Alelouya! Mèsi Seyè. E sa Dye va ba w ankò, les choses spirituelles que Dieu va ba w, Bondye va ba w le salut en réserve. Alelouya! Pwovèb 2 vèsè 7, li di konsa, Il tient le salut en réserve pour les hommes droits. Alelouya! Ou gen dwa legliz se vre, ou gen dwa dyak se vre, ou gen dwa dam misyonè se vre, ou gen dwa moun les adorateurs, les adorateurs se vre, yo gen dwa pran w mete w nan pi gwo pozisyon ki gen legliz lan se vre, men kite m di w byen si w pa dwat, ou p ap jwenn le salut. E pa jije m jije w, se la Bib ki di l, Pwovèb 2 vèsè 7. Bondye gen le salut men se pou lèzòm dwat. Alelouya! Li di konsa, li gen yon boukliye pou se ki mach dan lentegrite. Le bouclier ici, c'est la foi. Se pa yon boukliye, se pa yon boukliye natirèl ke ou konn wè lè sòlda yo prale nan gè yo mete boukliye. Non. Lè la Bib pale de boukliye, la Bib pale de lafwa ke w dwe posede. E se Dye ki va fè w posede lafwa sa. Alelouya! Pa bliye lafwa, lafwa se yon fèm asirans des choses qu'on espère. Gen de bagay ke w espere, menm lè ke w poko wè yo, men si w gen lafwa, alelouya, ou gentan ekri bagay sa, li gentan nan mantal ou, e o tan konvenab, li pral materyalize. Alelouya! Men fwa sa, se Dye ki va fòme fwa sa nan ou, men fò w dwat. Fò w dwat. Le bouclier pour les hommes droits. Pa bliye m di w boukliye sa, se lafwa l senbolize. Lè w wè boukliye nan Labib, wè, nan kontèks ke li ye a, ebyen li senbolize lafwa. Lafwa se yon zam ke nou dwe posede. Si w al gade, si w al gade sa, e nan Efezyen, Efezyen 6 la, w ap wè sa. Nou bezwen de boukliye de lafwa. Alelouya! Amen! M swete Bondye beni w. M swete Bondye pase ansanm avèk ou. M panse Bondye louvri zye w pou ane 2021 an. M panse Bondye pase yon kolir nan zye w, fè w wè, fè w konprann pawòl li. Paske Labib di, nenpòt moun ki tande pawòl sa a, ki pa pratike l, li se yon moun ensanse k ap bati sou lesab. Lè lapli vini, pèsekisyon yo, lè kowona vini, ebyen w ap chite. Lè timoun malad, madanm malad, w ap voye Ayiti pou y al wè pou ou. Paske w pa t byen fonde, ou pa t bati sou lewòk. Men lè w tande lapawòl, ou mete lapawòl an pratik, ou se yon òm ki bati sou lewòk, ou se yon òm pridan, ou bati sou lewòk. Ebyen lè pwoblèm, lè pèsekisyon, lè kalamite, lè outraj yo vini, ou p ap chite. Ou p ap deny le nom de Dieu, ou p ap renye le nom de Dieu. Si pou mouri, w ap mouri, w ap fè tankou Danyèl, w ap fè tankou Chadrak, Mechak, Abednego. Mesye yo di wa a, Tanke pou nou ta adore estati w la, tanke pou nou ta met ajenou devan estati w la, nou prefere mouri. Alelouya! Paske yo te bati sou lewòk, yo te bati sou yon konpreyansyon, yo te bati sou Jezi. Se sa m konsidere w pou ane, se sa m pote ba ou, se sa m ta vle, se sa m konseye w pou ane 2021 an. E si w mete bagay sa yo an aplikasyon, an verite, w ap pase yon bòn ane, w ap reyisit, w ap jwenn Bondye ap ba w bagay ki pa menm, ki pa t menm monte nan kè w. Ke Bondye kapab beni w, ke Bondye kapab pase ansanm avèk ou. Mwen byen kontan paske w t ap tande mwen. Mwen byen kontan paske w pral tande mwen. Pa bliye like chanèl la. Pa bliye kite kòmantè pa w. Pa bliye ankouraje mwen. Ankouraje, ankouraje, share li pou lòt moun kapab wè l, pou lòt moun kapab tande l. Ke Bondye kapab beni w. Pase yon bòn nwit. Ke Bondye beni w. Se te frè w, frè Luckner Titus. Ke Bondye kapab beni w nan la Bible vous parle. Emisyon sa swiv nou, n ap toujou Chak fwa Bondye enspire nou, n ap toujou kapab pote yon videyo pou kapab pou nou kapab etidye la parole de Dieu ansanm. Ke Bondye kapab beni w. Babay tout moun, a la prochèn. Mèsi tout moun.